Nèg vle rayi m nan zòn nan menm. Genlè m ap fè chemen gason wi menm. Non, ou poko fè sa. Poukisa menm? Nèg yo fin rayi m nan zòn menm. Non, nou poko ap fè sa. Poukisa menm? Sa n ap fè menm? Sa n ap fè menm? Mwen se chemen gangan. Ah, n ap chache yon chemen monchè, nèg yo pa ka fin rayi m nan zòn konsa menm. Yo rayi nou. Pral leve, pral leve. Oh, oh, mesye! Mezanmi! Oh, ou pa ba yon chapo nan tèt ou menm? Mi sa tou menm. Ay, sa. Yo, kanpe la, frè. E sa m t ap di w la menm? Mwen li, mwen nèg yo fin rayi m. Ah, sa bagay la pa pase konsa non. Men, oh, ok. M pral mennen w kote yon nèg. Nèg sa m konnen w frajil li ye, tout bagay ap fèt. Ebyen, n ale. N ale, n ale. Gade sa mesye. Sa m fè a m mal fè li papa. Oh. Ye ti kalòt la byen tonbe gade pèch. E kwè m ap gentan jwenn nèg yo kote yo te ye a. M pa jwenn ya tout nèg lage tout timoun nèt lage nan kay bòkò. Gran gwo nèg kou timoun. Ti chabon t ap byen parèt gade. Klasik nan tèt mwen pare solèy pa tèt. Men non papa. Bon m ale tande. Ou prèske rive wi menn. Kot chapo a menn? E pa nèg la pran chapo a tou. Rive wi menn. Rive wi. Wi. Fò yon nèg mennen ba ou la menn paske m konnen w frajil anpil. Wi, ou frajil konsa. Ah, ou pa bezwen di m anyen, m gentan wè tout bagay wi menn. M gentan wè. Non, m konnen w anpil. Yo ba w kalòt. Yo ba w kalòt menn, sa w fè nèg la menn? M ap touye misye. W ap touye misye? Men, ou ba l kout bout vre. Ann ale mesye. Kanpe tann mwen la. W ap tann mwen la menm. Epi se nou pa la mesye. Et, li di genlè ap dòmi baz. Li di ap dòmi. Hey! Gad yon bagay pral grav. Bagay la pral grav.